Hola bonswa tout moun, sa depan de lè ou pral gade videyo sa. Se toujou yon reyèl plèzi pou mwen ansanm avèk nou e mwen swete nou tout anfòm. Non pa m se Gucci e m ap di nou byenvini nan kou sinema an kreyòl. Jodi a nou pral pale de direksyon aktè yo. E kou sa se praktikamente dènye kou ke mwen vle ba nou sou sinema. Gras a chak kou ke m gentan mete sou kanal sa, si w swiv tout byen, m ka di w ap ka dirije nenpòt ki fim oubyen pwojè odyovizyèl ke w gen. Ok, n ap kòmanse, kisa ki direksyon aktè an? Eben, direksyon aktè an defini fason yon reyalizatè itilize pou li dirije aktè li yo, pou li mete yo alèz ak wòl yo ba yo jwe an, pou aktè an rive konprann pèsonaj lan ke l ap pral entèprete an. M ap di nou ke chak reyalizatè itilize yon teknik pou l dirije. Gen reyalizatè ki strik anpil, genyen ki rilaks, genyen ki renmen fè w ri anpil, eksetera. M panse ak eksperyans epi konesans de anpil bagay yon reyalizatè toujou pi byen plase pou l dirije yon aktè. Se sa k fè m toujou konseye nenpòt moun pou li toujou bat pou li gen maksimòm konesans sou chak pati sinema. Apre sa, m konseye tout reyalizatè tou pou li al nan kou teyat. Tout sa yo se bagay ki ap fasilite yon moun dirije aktè li yo. Ok. Chak reyalizatè gen diferan fason yo dirije. Anpil fwa sa depann de kiyès ki te mantò yo. Nan ka pa mwen, si m sonje byen, se yon fanm ayisyèn ke m ka di ki te premye mantò m avèk ki mwen te kòmanse teyat lè m te lekòl Okay, ki rele Idalina Elysée. Se yon fanm ki te toujou dirije twoup teyat lekòl lan. E donk mwen ka di m aprann anpil bagay de li, de fason li te konn wè l te konn ap pale a timoun yo, motive yo, eksetera, eseye kòmsi mete l nan plas timoun yo, tout sa yo. Answit, m panse kòmsi lòt mantò mwen se pwofesè fakilte mwen ke li ye. Apre sa, eksperyans vin fè m konprann tou e fasilite mwen travay ak yon aktè. Pa egzanp, mwen renmen gen biyografi pèsonaj lan konplè, chita ak aktè an, epi pale li de pèsonaj lan, kiyès pèsonaj lan ye, kijan l pale, kijan l mache, ak kiyès li grandi, kisa l renmen fè, poukisa li jan l ye an, eksetera. Tout bagay sa yo gen dwa se bagay ou pa pral montre nan istwa, men li toujou sèvi pou aktè ki pral jwe wòl lan konn pèsonaj lan byen pou l ka pi alèz nan jwe wòl lan. Apre sa, gen reyalizatè w ap jwenn ki pa renmen lè aktè an ap enpwovize. L ap toujou di w ke aktè an dwe li sa li wè nan giyòn nan. Epi se fini. Mwen pafwa m kite aktè an enpwovize paske si m fin eksplike l pèsonaj la epi m wè l konprann li byen, mwen konn kite l enpwovize konsa li ka ede m tou konstwi pèsonaj lan, sa vle di pou m kab miye konprann e petèt ajoute kèk bagay ki manke nan istwa ke m vle kreye an. Apre sa m ka di nou kisa ankò? Yon bagay ki enpòtan pou mwen di nou e se ap toujou byen prepare casting nou yo. Pou nou byen chwazi aktè nou yo. Paske nan casting nan, ou dwe gentan wè èske moun ou chwazi an reponn pou li jwe wòl fim nan. Pa chwazi moun paske li bèl pou mete nan fim ou. Pa chwazi moun paske se fanmi w. Pa chwazi moun paske se zanmi w. Chwazi aktè yo sèlman si ou wè moun nan sanble ak moun giyòn nan dekri an, moun ki sanble ak biyografi ki nan giyòn nan. Dirije yon aktè toujou fasil pou nenpòt ki reyalizatè ki konn kiyès pèsonaj lan ye. Kijan moun ki ekri giyòn nan kreye pèsonaj yo. Menm si pafwa gen moun ki bloke nan kreyasyon pèsonaj lan, enben gen yon seri de kesyon ki egziste pou pèmèt ou debloke kreyativite w e ki pèmèt ou dekri pèsonaj lan pi byen tou bay aktè an. Kesyon sa yo ap pèmèt aktè an konn sikoloji pèsonaj lan, depi nan moman li fèt pou jiskaske li mouri. Anplis, w ap ka fè aktè an santi ke ou menm tou ou konn pèsonaj lan ke ou kreye. Paske nan moman preparasyon tounaj oubyen nan tounaj yo tou, e reyalizatè an tankou yon papa pou aktè a. Fòk ou toujou la pou eksplike aktè an kijan pèsonaj lan ap aji nan sèn sa a, pou ki rezon l ap aji konsa, ki jan de moun ki pral parèt nan sèn nan ansanm avè l, sa k pral gen pou pase, eksetera, pou fè l santi l nan po l e konprann wòl li pral jwe nan sèn nan. M pa pral li tout kesyon yo pou nou, men n ap gade kèk. Premye pati kesyon yo dekri kèk enfòmasyon bazik sou pèsonaj lan, tankou kijan pèsonaj lan rele, ki kote ak ki lè li fèt, kiyès ki paran li, ki pwofesyon li, eksetera. Nan dezyèm pati an, ou dwe konn epòk kwasans pèsonaj lan. Sa vle di kijan anfans li pase, ki eksperyans li te fè pandan l ap grandi, pa egzanp, kijan ou dekri anfans li an jeneral, èske li te pase yon bon moman lè li te lekòl, èske li te popilè, kijan relasyon li te ye ak fanmi l pandan l ap grandi, e èske li vyèj, eksetera. Twazyèm pati an dekri enfliyans pase li genyen sou moun li vin ye kounye a. Paske lè yon moun, pa rapò a sa yon moun viv nan pase li, li vin yon moun jodi a, li vin aprann, li vin gen eksperyans, li vin, se menm jan avèk lè yon fanm fèk renmen avèk yon gason, li toujou di w a, lè l fèk renmen ou wè li yon fason diferan avèk lè l kòmanse renmen avèk de twa nèg, li vin konprann de seri de bagay, li pa fasil pou yon nèg ka toujou ba l menm manti yo oubyen fè menm bagay ki te pase l yo, menm erè ki te pase l avèk yon moun pou l fasil reviv yo ankò. Menm si sa konn rive fasil, men ak eksperyans, yon fason pou m di nou ak eksperyans tout moun toujou aprann. Donk twazyèm pati an dekri enfliyans pase moun nan genyen sou moun li vin ye kounya la. Sa vle di ki jan de moun pèsonaj lan ye kounya akoz eksperyans pase li yo. Tankou ki evènman ki pi enpòtan nan lavi pèsonaj la, ki pi gwo regrè li, èske l gen dosye kriminèl, ki pi bon oubyen move souvni li tou. Ok. Katriyèm pati an dekri kwayans ak opinyon oubyen filozofi pèsonaj lan. Kijan li wè lavi. Tankou, èske jeneralman pèsonaj lan se yon moun pozitif oubyen negatif? Ki opinyon li sou relijyon oubyen politik? Ki opinyon li sou sèks? Èske li ka rive touye yon moun? E èske l kwè nan egzistans lanmou, eksetera. Senkyèm pati an dwe dekri kijan relasyon li ye ak lòt moun. Tankou an jeneral kijan pèsonaj lan trete lòt moun, ki moun ki pi enpòtan nan lavi li e poukisa, a ki pwen pèsonaj lan atache a fanmi l, kiyès pèsonaj lan respekte plis e poukisa. Sizyèm pati an dwe dekri sa pèsonaj lan renmen ak sa li pa renmen, tankou kisa li renmen fè nan tan lib li, ki koulè li pi renmen, ki manje li pi renmen, èske pèsonaj lan renmen li, èske li konn strese, èske li renmen fache. Setyèm pati an dwe dekri imaj pèsonèl li, imaj pèsonèl pèsonaj lan. Tankou dekri woutin yon jou nòmal pou pèsonaj lan, ki pi gwo feblès pèsonaj lan. An jeneral èske pèsonaj lan pwòp oubyen l s on moun ki sal? Ki 3 mo tou w te ka anplwaye pou dekri pèsonaj lan? Èske li s on moun lespri fèmen oubyen yon moun lespri ouvè? Ok, uityèm pati an dwe yon kesyon pou aktè an menm sou pèsonaj lan. Si l te kapab, ki konsèy li t ap bay pèsonaj li an? Kisa li t ap chanje nan li? Kesyon sa ap pèmèt ou wè si moun ke w pral pale de pèsonaj lan renmen pèsonaj ou an ou dekri li an, oubyen èske li ap deja pare pou afwonte fason pèsonaj lan ye an. Fò m di nou ke li pa nesesè pou reponn tout kesyon nou pral wè la yo, ke nou wè la yo. Paske repons sa yo ap ede nou de tout fason nan ka nou gen kèk dout sou karaktè nou yo, oubyen sou pèsonaj nou yo. Epi repons sa yo ap fini pa fòme tou sa m te ka di sikoloji ak karakterizasyon pèsonaj nou. Sa ka rive tou ke lè nou fin li script oubyen giyon nou an, nou gentan konprann trè byen kiyès pèsonaj lan ye e kisa nou bezwen nan men aktè oubyen aktris ki pral jwe wòl la. Ok. Touswit apre sa, nou ap pase a etap casting nan. Yon fwa ke w fin fè biyografi pèsonaj ou yo, ou konn tout detay sou pèsonaj ou an, asistan ansanm ak reyalizatè an ap fè yon casting. Casting yo pafwa konn fatigan, men se yon bagay enpòtan ke li ye. Sekrè casting nan se pasyans li ye. Paske ou ka fè yon casting epi depi sou kòmansman casting nan ou gentan jwenn sa wap chèche an. Menm jan tou, ou ka pase anpil tan nan casting nan epi ou pako jwenn sa wap chèche an. Li enpòtan menm si se fanmi w oubyen zanmi w ki vle jwe yon wol pou fè pase nan yon casting. Paske anpil fwa ou konn pa rive pwodui yon bon travay paske ou pat reyalize yon bon casting pou wè si wol yo reponn a aktè ou chwazi yo. Ou ka gen yon giyòn ki byen ekri, ki fre anpil, men aktris yo pa ka reponn. Ok. Kibò e kijan yo anonse casting yo? Nan tan lontan, li te difisil pou moun kominike e fè pase mesaj. Men jounen jodi an nou gen Facebook, nou gen Instagram, nou gen Twitter, etc. Ki se platafòma online, ki se platfòm online kote nou ka pibliye casting nou yo e envite moun a vin patisipe ladan yo. Nan enfo n ap pibliye yo, fòk nou toujou bay email oubyen nimewo kote pou yo kontakte e konfime prezans yo, tip de moun n ap chèche an. Pa egzanp, si n ap chèche yon moun cheve nwa, yon moun ki gen je koulè ble, vè, etc. Si n ap chèche yon moun ki sanble aziyatik, afriken, yon moun ki gen bab, etc. Lòt bagay nou ka itilize toujou se pase nan televizyon oubyen radyo pou nou peye piblisite casting nan pou nou. E answit fòk nou toujou ajoute nan lè n ap pibliye casting nan pou moun nan voye non li ak kèk foto, foto tout kò l, foto pwofil, foto idantite, etc. Ok, nan moman ke ou fin pibliye casting nan, epi moun yo ekri epi voye enfòmasyon yo enterese yo postile etc. Asistan ap kontakte tout aktè oubyen aktris yo pou konfime prezans yo nan casting nan. Menm moun sa yo ki postile yo, a vle di asistan pral kontakte yo pou yo vini konfime prezans yo nan casting ke w pral fè prezans prezansyal lan pou moun nan vini a vle di lè sa pou li pou nou wè li. Pafwa gen casting ki konn fèt online tou kote yo mande aktè oubyen aktris lan yon videyo ak yon tèks espesifik nan giyòn nan oubyen nan script lan. Sinon nan jou casting nan tou, fòk mwen di nou sa, reyalizatè an ak asistan toujou filme prezantasyon aktè an. Materyèl sa ap sèvi apre sa pou preseleksyon an. Ok. N ap ajoute apre sa ke nan jou casting nan, yo toujou ba aktè yo ranpli yon fòmilè ki gen tout enfòmasyon sou aktè yo. Mwen mete yon egzanp de kèk fòmilè casting pou nou la, konsa n ap rive wè sa m ap di an pi byen. Se de seri de bagay pou aktè yo tou, m panse aktè ki patisipe nan casting deja gentan plizoumwen konnen sa mwen ap di an la e gentan ranpli yon fòmilè deja pou li patisipe nan casting. Nan jou casting yo, evite kite moun yo enpwovize depi lè yo fèk parèt. Paske sa w ap chèche nan yon casting se yon moun ki ka reprezante pèsonaj ki nan giyon nan. W ap chèche yon moun ki sanble anpil ak yon pèsonaj ke sèlman ou menm ou konnen. Nan casting yo aktè yo pako ap konn tout istwa pèsonaj lan. Se pou sa se sèlman kèk pati nan giyon nan ke w ka toujou pase aktè an pou l eseye jwe wòl lan epi pou ka wè si se sa w ap chèche an. Nan premye enpresyon yon casting, pa kite ni bote moun, ni lyen fanmi, ni lyen amikal fè w bliye sa w ap chèche a. Ou dwe toujou fokis pou gade emosyon moun nan transmèt, nan ki sans ou twouve li sanble ak pèsonaj ki nan giyon nan, etc. Anba la, mwen mete kèk egzanp de casting pou nou. Casting sa yo sou YouTube e yo trè bon. Nou ka toujou gade yo. Si n ap gade nan egzanp mwen mete la, n ap wè la se egzanp casting Harry Potter an. Pou moun ki kòmanse swiv kou sa yo depi lontan avè m, nou konnen mwen se fan Harry Potter. Se pou sa mwen toujou mete egzanp de fim sa. Apre sa gen 2 egzanp mwen mete anba la, nou ka wè kijan aktè yo deja nan casting nan transmèt emosyon yo, nan fason yo kriye, nan rega yo, nan fason yo antre nan wòl lan depi nan casting nan. Tout sa yo se bagay nou dwe chèche nan casting. Apre sa, nan lè nou gen pou nou chwazi aktè yo, fòk nou toujou teni an kont de aktè ki deside chanje aspè li pou li ka jwe wòl pèsonaj yo. Lè mwen di sa, mwen vle pale de pèsonaj ki prè a transfòme aspè fizik li oubyen de seri de bagay nan karaktè l pou li ka antre nan wòl lan. Menm jan mwen mete egzanp Christian Bale lan la pou nou, ki nan fim Makinis lan an 2004, m kwè, te pèdi anpil pwa pou li ka jwe fim sa. Poutan, 2005, li te pral jwe Batman nan, li te oblije travay nan jim anpil pou li te ka reponn fizikman. Yon aktè pa oblije toujou fè jan de sakrifis sa yo. Men, ou menm ki reyalizatè, ou dwe toujou pran sa an kont pou gade jiska ki pwen aktè ou genyen an prè pou l reprezante pèsonaj ki nan giyon nan. Apre sa, nou gen egzanp kote anpil reyalizatè travay nan yon tounaj ak aktè ki pa aktè vre. Pa egzanp, sa ka rive w al filme nan yon zòn epi ou fè yon moun nan lari oubyen ke w rankontre vin jwe yon wòl ou wè ki sanble avè l. Anba la a, mwen mete egzanp kèk aktè ki nan fim, men ki pa aktè vre. Paske pafwa nou menm reyalizatè nou ka ap chèche yon moun pou jwe yon wòl. Epi se pandan nou ap pale ak yon etranje oubyen pandan n ap pase yon moman oubyen n ap pase yon kote, nou wè yon moun ki se egzakteman sa w ap chèche an. Pafwa gen reyalizatè ki tou apwoche moun sa epi mande l pou jwe nan fim nan. Ok, kounye a avan tounaj lan, lè w reyini ak aktè yo, w ap gen pou li skrip lan otan de fwa ke sa nesesè. Fè aktè yo fè kèk enpwovizasyon antre yo pou w ka ranfòse relasyon aktè yo, pou w ka rann yo pi alèz antre yo, eksetera. Kounye a pandan tounaj lan, ou sipoze pale ansanm ak aktè an de sèn ki pral tire an. Pa pale ak aktè an sou pati teknik sèn nan, sa vle di sou pozisyon kamera, sou bagay kameramann ap fè, sou bagay moun k ap pran son ap fè, sou bagay direksyon atistik ap fè. Non, ou pa gen pou pale sa yo ansanm ak aktè an jou tounaj lan. Jou tounaj lan, ou sipoze fokis pou pale avèk aktè an sou sèn ki pral tire an. Ou sipoze pale avè l de emosyon ki degaje nan sèn nan. Fè l santi kisa w ap bezwen li fè an. Fè l santi kijan pèsonaj lan santi l nan sèn sa. Eksplike l kisa k ap pase nan sèn nan pou li ka konsantre li sou kijan li dwe jwe wòl lan. Apre sa, lè w pral kòmanse gade jan aktè an ap jwe wòl lan, w ap vin konprann enpòtans tou pou jere yon bon casting. Paske nan moman moun ke w te chwazi an nan etap tounaj, ou pa ka tounen dèyè. Pou m fini, m ka di nou pou nou pa janm kite travay yon aktè pase sou sa w bezwen li fè an. Moun sa te mèt te gen yon Oscar, li mèt se meyè aktris nan mond lan, ou dwe fè l konprann sa w bezwen an e si l pa fè sa w vle an, di l sa epi fè l refè l ankò. Donk, vwala, se tout sa ki te direksyon aktè an. Pa bliye pratike pou nou pa bliye sa w ap aprann, sa m ap aprann nou yo la. Paske si nou pratike epi eseye aplike sa n ap aprann, sa n ap aprann yo, n ap ka reyalize pwojè nou yo nan yon estanda entènasyonal. Mwen te kontan ansanm avèk nou, mwen te kontan fè kou sinema pou nou. Pa bliye tanpri abone ak chanèl la, epi pataje kou sa ak moun ou konnen ki ka bezwen li. Se sèl fason ou ka ede m paske kou an gratis e li konplè. Nenpòt moun ki renmen sinema, ki renmen reyalizasyon odyovizyèl, ki ta renmen reyalize yon pwojè, nenpòt fotograf tou ka enterese a swiv kou sa. E si nou bezwen nòt sa ke m ap fè kou an an PDF, nou ka kontakte m nan enfo ke m ap kite nan deskripsyon an. Mèsi anpil, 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 anpil. Se te yon plezi pou m te fè kou sa pou nou. À la prochaine.